mwen ki sove la, m mouri. Lòt la gentan gon gwo manchèt nan men l, lòt salopri a menm, li gentan fout mwen de bon sabò. Wè, si m pa kite bay vakabon sa, nèg sa ap touye m wi. Wè kounya, m pral chanje game nan nan men yo. Wè kounya, je me convertis en pasteur. Bon, mwen te pati la pou m te pote de bon randevou a, pou vin jwenn mwen la. Alò, kote w te ban m randevou a pou vin jwenn mwen la, paske w konnen m pa ka fè twò reta, m gen anpil aktivite pou m al regle. W ap vini talè? Ebyen oke, pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Dakò. M ap chèche w, mwen bezwen w, mwen bezwen w. Oh, mèsi Senyè. Mèsi wi papa. Mèsi Dye Jewova mizèrikòd. M ap chèche w, mwen bezwen w. Mwen bezwen w. M ap chèche w. Mwen bezwen w. Mwen bezwen w. Plis ke avan. Hey, hey! Woy! Mwen bezwen w. Bondye beni w jèn demwazèl. Que la paix et la grâce de Dieu rete avèk ou. E jodi a, m vin, m ap fè yon ti pakou e m p ap di tout e dans le monde entier paske m pa ka fè dans le monde entier. Men se pou m ka jis preche e levanjil la, jan Bondye mande l la. M konnen gen anpil jèn demwazèl nan nou menm ki ta renmen patisipe nan pwogram Biden nan. Men lòske nou pa gen Sentespri de Dye andedan nou, sa vin pèmèt nou pa kapab. Men, so si toutfwa ou ta renmen patisipe nan bagay Biden nan, jis kounye a, pa tann ni demen ni aprèdmen pou di ou pral aksepte Jezi Kris nan lavi w. Aksepte Jezi Kris nan lavi w, epi nan sans pou aksepte m priye pou epi tout bagay ap mache kòrèkteman. Epi m ba w 2 jou pou bagay Biden nan rezoud. Senpleman jis ban m dwa pou m priye pou ou, epi nan sans pou tout bagay ka rezoud. Èske w kwè nan sa w di a, pastè? Oh! Bondye pa konn bay manti non. M konnen Bondye pa konn bay manti, men èske w kwè nan sa w di a? Wi, m kwè. Èske w kwè si m antre levanjil la, èske m ap vwayaje m al nan Biden? Wi. A 100 pou 100. Nan non Jezi. Ok, pa gen pwoblèm, paske kòm ou di, Biden nan, Epi tou, avan m priye pou ou, Bondye son bagay, Bondye son Dye ki sen. Li pa patisipe avèk bay bijou, tout bagay ki fèt an fè nèt. W ap ban m kenbe yo pou ou, epi pou m ka priye pou ou. Menm telefòn nan yon bagay bijou li ye tou. Wi, paske son bagay afè li ye. Tout bagay afè nèt. Sof sa ou pap ka, sof sa ou pap ka retire sou ou, menm lè m wè l gon ti chèn ladan. Men nan sans, depi se bagay ki gen bijou, bagay sa yo, chèn, bagay sa yo, ban m kenbe tout pou ou. An men pase pa gen pwoblèm. Senyè, nan moman sa, m konnen ou se Dye de linivè, Dye de konpasyon. Dye de mizèrikòd, Dye ki ap renye. Men jèn demwazèl sa, mwen leve l nan non w pou fè l patisipe nan pwogram Biden nan. Ke w vwayaje, ke w patisipe nan pwogram Biden nan. E, fèmen je w wi. Fèmen je w. Ou pral ranpli avèk le Sentespri de Dye. Fèmen je w. Fèmen je w. Talè, kot pastè t ap priye pou mwen an? Pastè a pran tout bijou m l ale, li vire do l l ale. Pou sa e jèn gason fè sa wi. Li mete m chita la ya pou dat non. Li pa janm vini. Donk kounye a men pastè k vini pran tout bijou m, li pran telefòn mwen, li pran tout bagay mwen, li vire do l l ale. Anben pa gen pwoblèm. Kòm se li menm ki te mete m chita la, pa gen pwoblèm non. Fò m ale, fò m degaje pou m al lakay li pou m ka eksplike l kòman sa pase. Bondye beni w sè. Amèn. Ou patisipe nan non Vibe la? Yo, m prese anpil wi, fò m pa kenbe. Non, m toujou sa, men m toujou prese anpil, fò m pa kenbe m pou anpil tan. Bon, mwen depi se pou pawòl Bondye, fòk ou aksepte pèdi tan. M konnen depi e pou pawòl Bondye, Bondye, Bondye pa janm prese. M konnen Bondye pa janm prese, men kote m prale a m prese m tou bal. Fò deja wè m pot on bib nan men m. Ok, rive sa w t ap di a. So m ap mache, se prese ti jèn yo, ti jèn yo nan lari a paske nou wè mond lan fin fini. E m konnen gen anpil ti jèn nan sans ki ta renmen patisipe nan pwogram Biden nan jiskaprezan ki poko ka patisipe. Oh, w ap fè m ale paske m pa gen pwoblèm non, m a tout paspò m la wi, w ap fè m ale. Senpleman, si te pou kwè nan lafwa w ap priye, w ap jwenn, w ap jwenn viza w pou ale patisipe nan bagay Biden nan. Kisa m ap bezwen menm pou m ale nan bagay? So, w ap bezwen senpleman, w ap aksepte m priye pou ou, tout bijou, tout chèn, tout telefòn, tout bagay ki fè pati ki fèt an fè nèt. Sa vle di fò m ba w chèn nan, ba w linèt la, tout bagay nèt. E pa ou pa ban mwen yo non. W ap ban m kenbe yo pou ou, lè m fin priye pou ou, m ap remèt ou afè w kounye a w a chèche konn sa w ap fè ansanm avè l. Ban m di w ti Pòl. Gade figi kiyès k ap pale avè w la. Non, gade figi kiyès k ap. Kounye a la, lè w pa p mache fè moun pran kalòt, mache manje kay moun. Kounye a, e sa w fè? Mache di moun w ap priye pou yo, pran bagay yo pou w ka vòlè, pou w al fè oto, epi pou w ka di moun w ap fè yo pati, pa vre? Gad kòman w vye nèg sadik, mesye. E pa gad kòman w vye nèg sadik. E sa w ap mache fè sou mwen, pa vre? Ou pa t ka tann mwen fin priye pou ou menn. Pou m te pran sa m te pran apre menn, ou ta fè m wè se ou menn. M te tann, m te tann ou fin priye. Yo, yo, retounen, retounen al kote w ta prale a pou m ka rekwaze avè w pou m fè sa m ap fè a, tande menn. Sou kalòt, yo wè lòm sou mwen pa kanpe mwen kòlè men kounya la e konsa wap mache vòlè bay moun yo nan lari an fè figi nou byen menm. Map pran nou grenn pa grenn.